M se youn nan jèn jounen jodi a la, pou m pa di m se sèl jèn, ki vrèman kòmsi pa bay tèt mwen pwoblèm oubyen chache ènmi avèk yon moun lè m mande l yon sèvis oubyen lè m mande l yon bagay li pa ka ban mwen. Vrèman pa konsa. Okontrè, m chache vin pi pwòch moun sa menm. M chache konprann moun sa menm. Paske, anpil fwa, ou konn rive mande yon moun yon bagay, li pa ba ou l, oubyen ou mande moun yon sèvis, li pa rann ou li, se yon byen l fè pou ou, men ou pa rann kont de sa. Nan moman ou ka toujou di moun nan se yon bagay mal li fè w, oubyen kòmsi, yow, poukisa l pa t vle fè tèl bagay pou mwen? Pa kont, se yon byen l fè pou ou. Paske anpil fwa, konn gon baryè k pral ouvè pou ou, ti pòt la oblije fèmen wi. Ou pa konprann li nan moman l fèmen an. Nan moman l fèmen sou ou, ou pap konprann li, ou ka bay tèt ou pwoblèm. Epoutan, Bondye vrèman gen yon gwo plan pou ou wi. Gen de siksè ou pral fè nan lavi w. Gen yon sèvis, si w jwenn li nan men yon moun, ou pèdi sa wi. Gon seri de bagay ou pral reyalize. Gen yon èd, si yon moun ba ou l, w ap pèdi l wi. Se sa k fè kòmsi m toujou ri menn. Lè m wè kòmsi yon moun mande w yon bagay, dèfwa w pa genyen l non, w di moun nan w pa genyen l, li pito chache fè w ènmi. Oubyen mande moun nan yon sèvis. Moun nan di w, ah, m te ka rann ou sèvis la vrèman vre wi, men nan moman an li vrèman parèt enposib pou mwen. Ou pito chache fè moun sa ènmi. Non, non, paske gen de sèvis yon moun rann ou, gen de bagay ou ta vle reyalize nan lavi w, men gen de plan Bondye gentan trase sou chemen w. Se konsa, se konsa l sipoze fèt, e pa moun nan non vrèman ki pa rann ou sèvis la. Men se Bondye ki fè w pase pa moun nan pou moun nan refize w pou w ka pran men w. Pou w ka rive travay sou sa ke w ta vle reyalize a. Paske, lè w jwenn tout bagay fasil devan w, sa k enpòtan an, ou inyore l wi. Se sa k fè mwen menm, m tèlman gen yon kè ki pwòp, pa panse m mande yon moun yon bagay la oubyen m mande yon moun yon sèvis, li pa rann mwen li, m panse m pral chache ènmi moun sa. Non, jamè. Sa p ap janm rive m nan lavi. Okontrè, m gen yon kè, e m aprann sa tou, wè lè yon moun gentan reyalize yon bagay nan lavi l, souvan m ta di w, a, Bakòp mwen, ede m rive kote m ta vle rive a bagay sa. Si moun nan di l p ap kapab, li pa gen posiblite pou sa, m priye pou ou. Ou konn sa k fè m priye pou ou? Lè w gentan reyalize sa w reyalize a, mwen menm mwen kontan pou siksè ke w fè a. Lè konsa linivè a avèk Bondye voye plis limyè sou wout mwen. Se sa k fè mwen m aprann nan yon liv mwen li, moun ki gentan nan plas kote w ta vle ye a, moun ki gentan depase kote w ta vle rive a, toujou voye yon mesaj pou moun sa. Menm si toutfwa li ta li l li pa fè w repons, oubyen l pa janm li l. Felisite l pou rezilta l gentan jwenn nan. Otomatik ou kòmanse fè sa, se chache w ap chache plis benediksyon sou wout ou menm. Bat bravo pou moun ki gentan reyisi, paske pwochèn moun ki pral reyisi a se ou menm l ap ye. Lè konsa, lè w reyisi tou, w ap jwenn anpil moun ki bat bravo pou ou.